Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi an se Jean Louis Fife ki tounen lakay ou ki pote yon lòt diferan videyo pou ou. Byenvni sou chanèl ou an. Pa bliye abòne, lese yon like, lese yon kòmantè e se sèl mwayen ou genyen ou kapab ede chanèl nou an grandi. Jodi an, nou ti pale ansanm avèk ou konsènan de yon moun, de yon atis, de yon pèsonaj ke anpil nan nou renmen e anpil nan nou rayi tou. E sèjousi, m on pakèt hate, pakèt moun k ap pale dwòl de li nan moman an, k ap pase tout fristrasyon, nou konn Ayisyen, k ap di tout sa ke n santi de moun sa a, n ap di yon pakèt bagay dwòl jis paske l al fè yon chiriji. Ok. Pèsonaj sa nou gentan konnen de kiyès m ap pale, se yon moun ki trè oze, se yon moun ki trè ouvèt, se yon moun ki pa pè chay, se yon moun ki fè nou pale lè l vle tou. Dèfwa m gen enpresyon l pa menm bezwen leve le pti dwa jan moun yo di an, nenpòt ti jès li fè se yon pakèt bagay, tèlman n prete l yon pakèt atansyon e ki gon fanbase solid tou. E mwen menm se yon moun, mwen menm m apresye moun ke li ye a, se yon moun ki smart. Bon, vwala. M pral pale nou de Blondedy Ferdinand. Blondedy Ferdinand ki te fè yon live. Malerezman m pa t gentan filme live sa a, paske m pèdi live la. M t ap gade li epi otomatikman live lan koupe, li pa t mete l sou paj li ankò. Kote ke li t ap pale. Te gen yon pakèt bagay ki t ap pale nan live lan, but sa k te pi enpòtan ki te kapte lespri m, ki te plis atire atansyon m, kote ke l t ap moutre nou kòman pou nou aprann fè biznis, kisa pou nou fè ak kòb nou antanke fi, e antanke pèsòn menm an reyalite. Kòman ke li itilize tout hate sa yo ke w gen kont li an. Tout betiz sa yo w ap di l la, tout dwòl sa yo w ap pale l lan la, pandan w di w l ap fè buzz, l ap sesi, l ap sela, epi tan sa yo li menm, kisa w konnen l fè avèk kòb sa yo ke l resevwa, kòb sa yo ke l fè sou Facebook, sou YouTube, sou lòt bagay. Kòb sa yo, kisa l fè avè yo? Kòb li vann krèm sa w ap di l ap vann nan, kòb li fè buzz sa yo w ap di l ap fè yo a, kòb li fè yon seri de bagay sa yo, kisa l fè avè yo? Li menm li envesti yo, nan kisa l envesti yo? Li achte kay, ok? Li achte kay, li mete nan fèm kote manman l rete an Miami. M kwè l gen nenpòt, si m pa twonpe m, li t ap moutre nou l gen nenpòt 3 oubyen 4 apatman, tou kole an, yon chèn apatman. Ok, donk sa vle di, guys, jodi an, m annik fin gade live lan, gade, lespri m boulvèse. M di, damn. Premyèman, m gon zanmi m, m gon zanmi m ke mwen konnen, li toujou ap di mwen, poukisa w renmen Blondedy? Poukisa w renmen Blondedy? Paske, mwen, m pa gen pwoblèm ak pèsòn moun. Men, m pa ka di mwen se yon moun ki rayi moun pou moun. Dayè, edikasyon m pa pèmèt mwen fè jan de bagay sa yo. Epi dayè, mwen se yon jounalis tou. Men gen yon moun, tout moun ka gen yon moun ke yo renmen, ok? Lè l di m poukisa m renmen Blondedy, o moun sa a, se yon moun ki toujou ap fè this, li toujou ap fè that, e poukisa w renmen moun sa a? Li t ap defini m, ban m yon pakèt detay. Mwen menm, mwen te di klèman, men sa ke m renmen. Mwen wè, m pral moutre nou bagay ke mwen wè odela de sa ke nou menm nou pa wè lakay fi sa. Ok, gen anpil bagay, petèt ou ka hate moun nan, ou ka rayi moun nan, w ap di yon pakèt bagay dwòl de li. Mwen menm, m pa gade, dayè, li fè 100 000 chiriji, sa e bagay ki gade l. Sa yo pa konsène m. Jan m te di nan live ke m te fè sou chèn mwen an, ok, vi prive moun nan pa gade m. Dayè, moun nan granmoun avèk kò l, li ka fè sa l vle. Mwen menm tou, m te ka nan plas li, m chwazi fè l. Si se li k mache pou mwen, why not? Ok? Donk, sa ke m vle fè nou konprann, m ap di nou sa ke m renmen lakay li jounen jodi an. Ok. Petèt mwen wè sa ke ou menm ou pa wè a. Kisa m wè lakay li? M pral di w sa m wè lakay li. M wè yon fanm ki djanm, yon fanm ki smart, yon fanm ki pa pè kritik, yon fanm ki itilize tout fristrasyon nou genyen pou li yo, tout hate nou gen kont li yo, oubyen tout lanmou nou genyen pou li yo, jan nou ka rele l konsa, li fè kòb avèk yo. Li transfòme yo, li fè lajan avè yo, e menm lajan sa yo tou, li pran yo, li achte, li envesti, li achte kay, li fè biznis, li fè yon pakèt lòt bagay pou l kapab ede pitit li, mari l, oubyen ou te ka rele fanmi l, pou l kapab ede pwòp tèt li. Alò, jounen jodi a, m ap mande w, èske w gen rezon pou w deteste yon moun konsa? Èske ou menm, tan sa ke w pran w ap di yon bagay dwòl de li a, èske tan sa, ou pa ta ka pran l pou kreye yon lòt bagay ki byen, pandansetan moun sa li menm w ap pale mal, w ap di tout bagay de li a? Moun sa pandansetan li menm, se biznis l ap fè, se lòt aktivite bagay ki bon pou li l ap fè. Ok. Brèf, pran kèlke segond pou wè, èske tan sa ou ekonomize nan rayi yon moun, nan detwi yon frè w, nan di tout vye bagay dwòl de frè w lan, de sè w lan, èske tan sa yo, ou ekonomize pou w ap di tout bagay dwòl de moun sa, èske si w te pran tan sa ou menm ou te fè yon bagay serye avè l, èske l pa t ap pi bon pou ou nan 5, 10 an? Bon, brèf, sa se yon konsèy. Bon, panse l pou wè. Panse pou wè ou menm w ap wè vrèman èske m pa gen rezon. Kisa m renmen lakay Blondedy? Mwen menm mwen renmen moun ke li ye an reyalite. M renmen tèt fanm sa. Paske non sèlman l se yon bèl fanm, men se pa yon moun ki pral envesti yon pakèt lajan nan lwi bouten oubyen ki pral chwazi envesti lajan nan Dolce Gabbana, li pral chwazi envesti yon lajan nan Gucci, nan yon seri de gran mak, nan yon seri de tout bagay petèt ki pa vo lapèn. Kòb sa yo l ap pran yo, jan w wè l di an, li menm l ap fè biznis avèk yo. An jeneral, kisa m vle di nou pa la? Dèfwa, ou konn ap voye wòch, dayè se sou mango mi yo voye wòch. Ou konn ap kritike yon moun, blese yon moun, di tout bagay dwòl de yon moun, pandansetan moun sa li menm afè l ap byen mache, biznis pitit li ap byen viv, li gen plizyè machin, l ap byen viv, madanm ni, mari l ap byen viv, madanm ni ap byen viv, oubyen si se yon gason ou te ka di l konsa, but manman l ap byen viv, tout moun sa yo ap byen viv. Petèt, èske ou menm kounye a nan apatman ou ye a, èske ou ka peye l? Èske ou menm w ap fè pi gwo pwofi de moun sa? Guys, kisa m vle nou panse? Ok, an nou gade pou nou wè, èske nou pa ta ka aksepte moun nan? Èske nou pa ta ka aksepte sa ke l fè, chwa moun sa? Aksepte moun sa ak tout defo l, tout kalite l? Èske m ta oblije rayi Blondedy paske l chwazi fè yon bagay ke ak pwòp kò l, petèt paske l chwazi ogmante nan dèyè l oubyen ogmante nan sen l, èske m oblije rayi l pou sa? Premyèman, nou toujou gen yon sèl bagay, oh, pitit mwen, se moun sa l pral swiv, li pral sesi, li pral sela. Ok, m pral di nou yon bagay, m pa yon enfliyansè. Ok, men antanke yon moun ki gen moun, bon, m ka rele tèt mwen konsa paske depi w gen de milye de moun k ap swiv ou, depi w gentan gen 2, 3 mil moun, 4 mil moun k ap swiv ou, ki konprann ou, ki tande konsèy ou, ki toujou ap reponn ou, ki toujou ap di yon seri de bagay, ou ka konsidere tèt ou tankou yon moun k ap enfliyanse moun. Bon, ok, vwala. Antanke yon moun konsa, èske vreman m kapab di ke mwen se yon modèl pou moun? Èske Blondedy kapab di li se yon modèl pou moun? Of course li ka modèl pou ou. Nan ki sans li ka modèl pou mwen? Mwen menm m ta renmen tankou yon Blondedy ki gen tèt, ki pa kòmsi atifisyèl sèlman, men plito ki kwè nan travay, ki nan lite, ki se yon fanm ki djanm, ki p ap lese moun ranse ansanm avèk li. Jounen jodi a, l ka fè de twa goud li pou kont li, l ka achte kay li vle, l ka achte machin li vle, l ka fè sa l vle. Bon wi, se sa ke mwen wè. Men ou pral di m antanke modèl, ou pral di moun nan ki moun pou l renmen avè l, ou pral di moun nan men kisa pou l fè avèk kò Bondye ba li a. Non. E ou menm tou ou dwe yon modèl pou pitit pa w. Ok? Ou ka pran bon bagay kay moun nan. Poukisa ou pa di pitit ou, ok, ou bezwen yon Blondedy tankou yon modèl pou pitit ou an? Ok, ou ka bezwen yon Blondedy tankou yon modèl pou pitit ou an. Poukisa ou pa di tout sa ki bon Blondedy fè yo tou? Kòm tankou yon fanm ki djanm, yon fanm ki ap lite, yon businesswoman ki ap lite, k ap fè yon pakèt bon bagay. Poukisa ou pa wè sa yo, bon kote sa yo lakay li? Yon fanm ki nòb, ki gen kè, ok? Yon fanm ki pa pè pou l sakrifye nwit li, pou l sakrifye yon seri de bagay, pou l vanse a pwòp tèt pa l. Poukisa ou pa wè sa? Yon fanm malgre w ap tire pe sou li ak lang ou maten, midi, swa, ki still kanpe la, ki pa ba w regle anyen pou li. Poukisa w pa montre pitit ou pou l strong menm jan ansanm avèk moun sa? Poukisa w pa aprann pitit ou de bagay ki bon lakay moun sa? Ayisyen, aseptans se gwo bagay. Aprann aksepte moun nan ak tout defo l, tout kalite l. M pa mande w pou w renmen moun nan, pou w adore moun nan. Menm jan ansanm avèk yon moun ki renmen yon moun, menm jan avèk fanbase li, li gen moun ki renmen l. Que l'on veuille ou non, li gen moun ki renmen l. Men m pa mande w pou al rive nan yon nivo pou damou moun sa. Men omwen aksepte moun sa. E lè sa l ap bon pou nou. Kòm ou te mande m pou ki rezon ke m te renmen Blondedy, m kwè nan videyo sa mwen detaye tout rezon yo. E nou menm tou, fè menm bagay la. M ta renmen omwen ou ta pran, ou menm ki rayi l, pran kèlke minit detaye, di men pou ki rezon w rayi moun sa. Ok? Pou ki rezon ke ou renmen. Sispann devalorize frè nou, pito ann ankouraje yo. Kòm pou mwen antanke fanm, m ka fè sa m vle avè l. M ka chwazi demen si Dye ve transfòme kò m jan ke m vle paske se Bondye ki ban m kò m. Si gen pou m al jije, m pral jije antanke mwen a Bondye ki pral jije. Men nou menm antanke imen, nou pa gen dwa jije paske Labib di l. Ou pap jije, ou pap pote okenn fo temwanyaj contre ton prochain. Ok? Tu ne jugeras point. Se Labib ki di l. Ok? Si ou gon bagay pou di ou menm antanke moun ke w ye, ou pa renmen yon bagay, e pa ou pa chwazi fè l pou kò w, men moun nan ou pa gen dwa pou ap ba l bri pou sa ke l fè ak sa l pa fè. Aksepte moun nan. M vle ke omwen nou konprann nan lavi sa k rele akseptans lan, nou sipoze aksepte l. Wè moun nan, pa gade sa ki pa bon lakay li yo, men gade pil kalite moun sa gen. Bon, m panse se tou, se tout sa ke m te gen pou m te di. Se te zanmi w Fefe. Pa bliye abòne, like, lese yon kòmantè. Se trè enpòtan.